Yon dirijan politik mwen ye, m pa panse ke tout bagay se arestasyon, e nèg yo nou chire rad sou mwen pa okipe m, se yon pitit Ginen m ye, mèsi laprès, e m ap kontinye goumen, demen maten m pral akonpaye. Ki se Louko Dezil, e jodi a mwen wè jounalis prèske pa gen lalwa pou l pale, e m mande près la, katriyèm pouvwa fòk li kontinye goumen kòm dirijan politik mouvman 29 mas, e m di tout avoka m yo mèsi, e m di komisè a mèsi le fèt ke komisè Guillaume e li tande m, li fè m vin santi ke moral la twò wo e m ranmèsye tou e dwazimen ki se Marionel Gilles ki vin tande m, li di Tizay kalme kalme m pa fè l wont e mèsi laprès. Kisa w te fè menm? Kisa yo repwoche w ki fè yo ta rive arete w? Ou konnen m t ap pale nan laprès, ou konnen se yon konbatan gen bagay m p ap asèpte yo fè jounalis mwen yo nan peyi a. Ok, tande. Talè, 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 talè. Bon, tande, jounalis mwen se katriyèm pouvwa li ye, nou konnen ke depi ke yo atake yon jounalis, m ka mouri pou nou tout jounalis yo jan nou ka mouri pou mwen an. Opozisyon yo, yo dèyè asasina sa pou yo te voye asasinen. Non, ansyen opozisyon yo, nèg pouvwa yo, Majorie Michel, André Michel, ki te voye pou yo te asasinen mwen, m ap di yo, mwen pi file, m pi wouye, m pi koupe. Mèsi. Kisa w vle di pa la? Kisa w vle di pa la? Non, m ap di Majorie Michel, m ap kontinye batay, André Michel, m ap kontinye batay. M ap kontinye batay la, paske nèg yo te voye asasinen m lòske yo te bezwen asasinen Barnave Daniel ki se jounalis Mèt Morin, e m ap di jounalis yo, kontinye goumen. Demen maten, bonè, nou prale, n ap wè m pral akonpanye Louko Dezil demen maten, byen bonè, paske jodi a fè 1 an depi yo asasinen yon jounalis nan komisarya Dèlma 33, li pa ko janm jwenn jistis li. E m ap mande tout jounalis yo pou yo kontinye mobilize, kanpe bò kot pèp la pou n kontinye denonse tout masak ki fèt nan peyi a. M te salye l. Li gen gwo men politik. E pa yon arestasyon ki senp. Depi w wè yo arete yon dirijan politik nan peyi a konsa, deyò pakè a, se yon bagay politik. Yo planifye, yo konnen m la. Ari planifye, komisè Ari ki planifye, si e pa mèt Caleb, nèg yo t ap tiye m.